Kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Jan m toujou di nou, se toujou yon plezi pou mwen pou m pataje kèk ide ansanm avèk nou. Jodi a, mwen pote yon lòt videyo pou nou. Avan m di nou ki videyo mwen pote, m ap pwofite remèsye 5 premye moun ki te fè kòmantè anba videyo m te lage semèn pase a. Premye moun nan ki se Prency Haiti, Wizkali Official, Lynn Siro Pierre, Swanel Bolivar, Goute Kreyòl. Ou menm k ap gade videyo sa, m ap konseye w ret gade l paske m pa konnen si se nan mitan, si se nan finisman, ap gen yon kesyon. Ou menm ki gen chans reponn kesyon sa an premye, w ap gen yon kado. Ap gen kado pou premye, dezyèm jiska twazyèm. Sa. Pa bliye abòne pandan w ap gad videyo sa, li byen fasil. Fin abòne epi aktive klòch notifikasyon an. Chak 5 premye moun ki bay repons pou kesyon an, si repons ou bay la li pa bon, m ap tou fè w konnen yon fason pou w ka pran yon dezyèm chans. Si dezyèm chans ou pran li pa bon, dezole, w ap kapab pataje videyo sa avèk yon zanmi w, byen kapab li ka konn repons lan. Si w pa pran kado a, yon lòt ka pran l san pwoblèm. Videyo nou pote pou ou jodi a ki se kòman pou w netwaye foto. Pa egzanp, ou ka fè yon foto, gen yon bagay ki parèt akote w la, ou bezwen retire l avèk aplikasyon sa, m pral montre w kòman pou w fè sa. E lè w fin retire bagay ki parèt akote w lan, ou ta retire l, yon moun ki gad foto a, li p ap wè anyen, anyen ki di w te retire yon bagay akote w lan. Byen rapid, nou prale sou Play Store. Ok. La, sa se aplikasyon an mwen te fin telechaje. Kounya la, li mande m pou m ouvri l. Mwen menm m te telechaje l deja, m pral klike sou ouvrir. Ok, kounya la, aplikasyon an ouvri. Sa se piblisite y ap bay. Aprè kèlke segond, kounya nan espas anlè a la, yo mete yon ti kwa. Sa vle di piblisite a fini, w ap klike sou ti kwa pou w ka retire l. Ok, kounya m fin klike sou ti kwa, m retire piblisite a. E kounya la, n ap klike sou galeri, m pral pran yon foto pou m eseye efase yon bagay ki parèt nan foto a. N ap klike sou galeri. N ap pran yon ti tan pou piblisite a ka fini. Ok, piblisite a fini, m ap klike sou ti kwa pou m retire l. Kounya la, m pral chwazi foto a. Kounya lè m rive la, m pral pran foto a. Ok, mwen di m ap pran foto sa. Kounya la, m pran foto sa, m pral eseye efase yon bagay ki parèt ladan l. Pou m efase, m pral klike anba nèt, kote ki make bwose a, m ap klike sou li. Kounya la, sou bagay w ap efase a, w ap mete dwèt ou. Gade pou n wè. W ap wè kote w pase dwèt ou, l ap ba ou yon koulè wouj. W ap pase l sou tout sa w ap efase a. Fòk nou byen pase l sou sa n ap efase a, pou pa gen pyès ti kras rete. Ok, kounya la m fin pase l. Kounya lè m fin pase l la, m retire dwèt mwen. W ap wè anba foto a kote ki make pwosesis lan, w ap klike sou li pou l ka efase. Ok, jan m te di nou an, w ap wè awolom nan la te gen yon radyo ki te parèt. Mwen efase radyo a, pa gen pyès mak ki parèt. Si yon moun ta gad foto a pou l di m te efase yon bagay. Kounya la n ap eseye pran yon lòt foto pou n efase. Nou pral nan galeri. Kounya lè m rive sou galeri, m pral pran yon foto pou m eseye efase. Ok, m ap pran foto sa. Kounya m pran foto sa, m pral eseye efase, te mwen sa m ta efase la. Ok, n ap gade atè a kote ki gen ti kras cheve yo, m pral efase yo. M ap klike sou li pou m ka efase yo. Jan nou wè a la, m ap efase ti kras cheve yo. Anba chèz lan la gen ti cheve, m ap retire yo. M ap pase l sou li. Ok, kounye a m ap retire sa yo. Imedyatman m fin pase dwèt mwen sou sa m ap efase a, m retire dwèt mwen, m ap klike sou pwosesis. Gade byen pou nou wè kòman sa m ap efase ap disparèt. Wè, n ap gade atè a la, sou mezi sa m te pase dwèt mwen, yon pyès pa rete.